Mwen toujou rete kwè ke se inyorans ki fè anpil moun mechan. Se inyorans ki fè anpil moun pa konprann ke gen yon seri de moman, gen de pawòl ki pa sipoze sot nan bouch ou. E nou ka pran sa mal, moun ki inyoran yo patikilyèman, paske lè yo di nou inyoran, nou konprann sa sa vle di. E se sòt nou sòt. Men malerezman, se sa li ye efektivman, ou konprann? Men se pa kankou m ta di w se yon bagay ki enkirab, ou pa ka travay sou l, ou pa ka trete l. E se sa k fè ke nou menm, ki kapab gen yon lòt konpreyansyon de bagay yo, nou toujou pran lapenn pou nou vin pale avè w, pou nou di w atansyon. Paske se imen nou ye. An prensip, okenn imen pa ta dwe rejwi nan malè yon lòt imen. Ankò plis, yon Ayisyen pa dwe rejwi nan malè yon lòt Ayisyen. E nou konnen fòmil nou, deviz nou, l'union fait la force la, se youn nan bagay nou pi pa aplike. Malerezman, malgre nou wè ki bon bagay linyon ka mennen, nou prefere gade pito e kòman nou ka detwi chak fwa, kòman nou kapab dezini, kòman nou kapab kraze. E se yon bagay pou nou ta korije lakay nou. Oke, nou menm Ayisyen. Nou gen egzanp deja de sa linyon ka fè. Nou p ap pale de ewo, nou pa pral lwen konsa, paske tout tan nou toujou ap site ansyen, ansyen, ansyen bagay. Nou pa pran egzanp. E sa k fè nou nan eta nou ye a. Oke? M ap gade paj yon gwo enfliyansè sou Twitter. Kèlkeswa sa l poste aktyèlman, pou ankouraje Ayisyen met tèt ansanm nan moman afè kanal la la, pou n kapab konsome pwodui lokal, pwofite parèt sa nou ka fè, pwofite montre ki pwisans ke nou gen lè nou met tèt ansanm. Epi, chak fwa l poste yon bagay, m ap gade ak ki rapidite, gon ekip kòmantè k ap fèt an espanyòl, m ap gade non moun yo k kòmante a, kisa yo ye, Dominiken. Yo li sa l ekri a, yo degaje yo pou yo tradui l, epi yo reponn li. Men yo reponn li an espanyòl, paske yo pa vle moun ap ba nou konsèy pou nou fè inite, yo pa vle moun ap ba nou konsèy pou nou met tèt ansanm, yo pa vle moun ap esplike nou, ey, men erè nou, men ki kote nou fayi, an nou korije sa. Non, yo pa vle. Men mwen wont lè m wè Ayisyen tou ap monte anba paj enfliyansè sa a pou ap di l konsa, an, poukisa w pa di se reklam w ap fè pito pou konpayi ayisyen yo, poukisa w pa di pito se kòb ou ap fè? Se pa sa pou nou wè. Se pa sa pou nou wè. Hein? On moun ap ba w bon ide, on moun ap ba w bon konsèy, sezi sa k bon an, sèvi avè l. Nou bezwen aprann fè inite dans le bien. Nou te wè deja sa Kita Nago te fè. Tout moun ap di w yo pa wè nesesite a. Non! Li te enpòtan pou l montre w ke lè nou vle nou ka met tèt ansanm. Nou wè sa kanal la ap fè, m pa menm bezwen pale de li. Oke, gen moun, jan nou di, nou menm ankò n ap joure atis ki pa patisipe, nou pa bezwen konnen si yo patisipe epi yo deside diskrè, n ap joure sa yo k patisipe k parèt, n ap di se views y ap chèche. Se pa sa pou nou wè. Se pou nou wè nan moman an, yo patisipe, yo vin bay kout men, yo vin parèt. Poukisa pou yo pa parèt la a? Views la ap itil yo, fò yo viv, fò yo manje. Se pa tout moun views va ede. Gen moun ki rekonèt ke, hey, views la li itil. Dayè se pèsonaj piblik yo ye, yo bezwen. Oke. Keseswa pastè, keseswa ougan ki vin fè afè yo. Lesansyèl se ke yo vini, yo gen lide pou yo mete men an. Se sa pou nou konprann. Men nou wè tou, kòman nan linyon an, lè mechan met tèt li ansanm, kòman yo pi fò. Nou kite bandi met tèt yo an asosyasyon. Nou kite bandi ap fè kòporasyon. Kote si gon zòn la, ey, bandi an ta febli, lòt gang ap met tèt avè l. Gade yon egzanp. Dans le mal, wi, nou kite ap met tèt ansanm. Men nou menm, ki jan pou yo di nou ankò nan byen an nou ka fè mye? E lè n ap met tèt ansanm pou nou fè sa ki byen, gon seri de bagay nou pa sipoze ap pran an konsiderasyon. Afè de koulè, de relijyon, de apatenans sosyal, de plas ou nan yerarchi oubyen kisa. Non! Dès qu'il s'agit d'Haïti, dès qu'il s'agit de la sauvegarde d'Haïti, dès qu'il s'agit de sa ki pou fè nou kanpe kòm pèp, mezanmi, m pa konn pale politik, m pa janm vin la m fè relijyon, gon seri de bagay m pa konn antre ladan yo, men la a, mwen entèpele pa atitid nou. M ap gade ankò jodi an, aprè sa k fin fèt la nan asanble Randevou Kris, mezanmi, m ap gade kòmantè ayisyen k ap di w wi, se nòmal pou sa rive, paske pwotestan te chwazi adopte relijyon kolon, eksetera. Mezanmi, non, non, non e non. Lè yon moun nan malè, sitou lè se yon frè parèy nou, yon sè ki soti nan menm peyi avè nou, ki gen menm desandans avè nou, Nou pa ka gen mòd diskou sa, mezanmi. Non! Lè yon mal fèt, se pou n kanpe pou n di non, sa pa bon. Epi pou nou di non, ey, fò sa chanje, fò gen yon solisyon. Èske nou konnen ke se mòd atitid sa yo ki fè ke nou ret nan eta nou ye a, ki fè ke tout lòt pèp ka ranse avè nou, tout lòt pèp ka betize avè nou? Paske poukisa m te pale de enfliyansè a talè a sou Twitter? Kèlkeswa moun ki vin reponn enfliyansè a mal, ki vin monte sou do pye l, yo toujou site pou yo di w, ki Ayisyen? Ayisyen pa konn met tèt ansanm. Ki Ayisyen? Ayisyen pa konn kanpe youn a lòt. Mezanmi, nou pa ka gen sa kòm repitasyon. Lè yon bagay rive k pa bon, se pou nou kanpe kont sa k pa bon an. Nou pa bezwen chèche kiyès li rive. M p ap pale de si yon bandi pran yon bal li mouri. M p ap pale de si yon moun k ap kosyone mal, moun k ap founi zam, k ap touye pèp la, lalwa mete men sou li, lajistis ap fè travay li, m pa pral defann li. Sa m ap defann nan, pa gen ipokrizi nan moman an. Sa k pa bon an fèt pou l akote, sa k pa bon an fèt pou l disparèt anba zye nou. Men lè yon bagay mal fèt, se moun sa yo menm ki lakòz li fèt. Nou pa ka vin kosyone sa k mal la paske nou pa dakò swa avèk relijyon moun nan, swa avèk oryantasyon seksyèl li, swa avèk ki ideyoloji l an politik. Non! Yon malè rive yon Ayisyen, se tout Ayisyen ki pou kanpe pou di non, sa pa dwe fèt konsa. Pwen final! Kanal la ap fèt la, gen moun k ap swete, k ap di konsa, a, y ap fè l an kouran, nou bezwen fè wè, kite yon lapli pase la pou wè, li kraze, nou pral wont devan Dominiken. Non, mezanmi, nou pa ka gen diskou sa a. Se pou nou swete pito ke gen de moun de tèt, de moun se domèn yo, ki konn achitekti, ki konn enjenyeri, ki konn afè dlo. M pa konnen mwen menm, kèlkeswa domèn de konpetans yo a, pou nou swete pou yo vini tou, pou yo met men ladan l, pou yo kapab bay yon rezilta, kote ke, ey, sa bon, nou eseye l, enben nou pral eseye yon dezyèm, yon twazyèm, pou l bon. Men li lè pou nou sispann avèk diskou sa a. Lè yon Ayisyen gen yon pwoblèm aletranje, kounye a yo di nou konsa gen 2 foutbolè ki gen pwoblèm ann Izrayèl, pou Ayisyen rete yo ekri o kiyès ki te voye yo? O manman! Men nou lèd, nou montre twòp aklè ke se jalouzi k fè n pa ka rive okenn kote, ke se anvi, paske n ta byen kontan tou gen defwa yon lòt kote. Hein? Oubyen moun nan, se yon malere fè efò l, li bati bèl ti kay li nan yon zòn ki rekile la an Ayiti a, sur les hauteurs, paske li renmen frechè. Men se la l jwenn. Epi si gon bagay ki pase, oh e men e pa anwo l t al rete. Mezanmi nou pa ka kenbe a diskou sa non. Nou pa ka kenbe a diskou sa. M ka konprann n ap fè fawouch avèk yon zanmi. Mwen m konn ap takine moun mwen Kanada, tout tan m ap voye foto solèy ba yo, m ap bay, m di, ah, ok, men e pa nan fredi m t ale. Sa se amitye m a yon moun, m ap trip. Men yo konnen a tout kè m. M p ap janm kòmsi ap pale pou m ap fè iwoni, pou m ap fè sarkas, pou m ap di, ey, sa k te voye w? Oubyen nou gon mòd nou di moun nan, e mwen ki te di w Pòtoprens bon, lè moun nan vini gen pwoblèm, kèlkeswa zòn nan ki atake, anvan ke ou jwenn de moun k ap pran pitye, k ap di mezanmi, ey, fò nou met men, fò n al ede, w ap jwenn yon ekip k ap vin di w konsa, wi, e poukisa w pa t ret nan mòn? Enben, poukisa w pa t ret nan mòn tou ou menm? Poukisa papa w pa t ret nan mòn? Poukisa manman w te deside vin Pòtoprens? Se pa mòn nan nou pa renmen, se enfrastrikti leta peyi nou pa devlope ki fè ke gon nivo ou rive nan mòn nan, fò w deplase, fò w al pi lwen paske mwen menm mwen te lekòl nan mòn, mwen fyè m grandi nan mòn, men pa gen segondè nan mòn. Èske w wè kisa sosyete a t ap pèdi si m te rete nan mòn nan, m pa t al pi lwen al aprann? E m ta byen renmen tounen nan mòn mwen, al kontinye al devlope, al fè plis ke sa m ka fè de lwen, men pa gen enfrastrikti. Donk nou pa ka anvan n ap pale pou n ap kraze. Ok, si yon moun gen yon lòt oryantasyon seksyèl ke pa nou, si l malad, se tankou m ta di w se yon madichon k tonbe sou li, nou te gentan wè sa pou li. Ey! Pandansetan, ou pa konn nan fanmi w ki moun ki ap mennen ti oryantasyon yo an kachèt. Nou pa fèt pou n gen mantalite sa a. Se pa paske mwen menm mwen etero pou m rayi omo, se pa paske m kretyen pou m rayi moun ki nan vodou, se pa paske w nan vodou ki fè pou w rayi kretyen. Non! Dabò, se pou nou wè nou se Ayisyen. Nou bezwen le bien commun. Nou ka pa antann nou sou yon seri de bagay, nou ka pa gen menm vizyon, nou pa gen menm ideyoloji, men alabaz nou se Ayisyen. Depi se yon bagay ki fè Ayisyen mal, tout Ayisyen dwe kanpe an blòk pou di non, nou p ap aksepte sa, pou n fòse Leta, pou n fòse moun ki gen dwa yo, ki gen pouvwa, pou nou di yo, ey, sa fò l korije. Men mezanmi, si nou menm Ayisyen, nou pa aprann met tèt nou ansanm kòm senp sivil, kòman nou pral fòse chèf yo, kòman nou pral fòse moun ki gen pouvwa, moun ki gen tout pwisans yo, pou yo swiv nou, pou yo kapab konprann kisa nou vle, kisa nou bezwen. Ey, nan tout sosyete w ap toujou jwenn sa, w ap jwenn de moun ki negatif, w ap jwenn de moun ki toujou kanpe, pa egzanp, an Amerik, y ap di w de Karen, kòmsi tout bagay yo gon kritik, tout bagay yo gon bagay negatif. Wi, w ap jwenn sa. Men se pa sa ki dwe karakterize yon pèp, se pa sa ki dwe karakterize mantalite nou kòm moun. Li pa nòmal pou tout bagay moun gen tan ap di, o, se paske sesi, e ke, pa egzanp, bagay la rive nan legliz la maten an, o wi, e kot Bondye y ap sèvi a, e se yon Bondye kolon, e se kolon ki te vin avè l. Kolon te vin avèk jeans, nou toujou met jeans sou nou. Kolon te vin avèk yon ekip lòt bagay, nou toujou kenbe yo. Pa okipe nou de afè de ki relijyon sa rive. Li pa fèt pou l rive nan yon legliz, li pa fèt pou l rive nan yon peristil, li pa fèt pou l rive nan lopital, li pa fèt pou l rive nan yon bòdèl, li pa fèt pou l rive sou gran ri kote moun yo kanpe e y ap tcheke, paske se sa yo fè pou yo viv. Li pa fèt pou l rive pwen ba. Moun fèt pou lib pou sikile, moun fèt pou lib pou fonksyone, bandi pa gen dwa ap retire lavi, bandi pa gen dwa ap kidnape. M pa gen pou m ap di paske se entèl e ke se paske kidnaping nan pa rive nan fanmi entèl. Non. Se Ayisyen nou ye, nou fèt pou n di sa pa gen dwa rive ann Ayiti. Li lè pou sa sispann ann Ayiti, li lè pou sa korije ann Ayiti. Mezanmi, ann panse Ayiti, ann panse pèp ayisyen, ann panse yon kominote. Li lè pou n kite de kote tout divizyon. Nou tande diskou sa yo twòp. Diskou k ap ankouraje nou nan rayi, nan swete mal pou lòt. Li lè pou n sispann diskou sa yo. Paske si pou yo pran nou oserye, fò nou menm nou kòmanse bay egzanp de moun ki serye. Fò nou menm nou kòmanse montre ke nou sansib pou tèt nou, nou sansib pou pwòp frè nou. Men sinon, mezanmi, sinon, si nou menm ankò, chak mal ki rive yon Ayisyen parèy nou, n ap jibile, n ap di woy se bon pou li. Enben, kijan pou n vle pou moun pran nou oserye pou yo di, ey, moun sa yo vreman, yo konn sa yo vle, ban n al ede yo, ban n al sipòte yo. Fè atansyon. Menm lanati kanpe kont nou lè nou gen mòd atitid sa yo. M konnen gen anpil moun ki pral jwenn anpil bagay negatif pou yo di. Men fò m te pale avè nou, fò m te di nou sa, li pa ka konsa. Nou pa ka kontinye konsa. Se yon tristès li ye. Lè w jwenn yon moun ap pale lèd, ap di tenten kont pwòp Ayisyen parèy li, pa ankouraje l, pa bat bravo, pa di w se kòmantè sa m t ap tann. Di l pito non, se Ayisyen w ye, w pa ka pale konsa. Paske doulè yon Ayisyen fèt pou l pou tout Ayisyen. Pwoblèm yon Ayisyen fèt pou l pwoblèm tout Ayisyen. Se sèl jan y ap pran nou oserye. Se pa okenn lòt moun k ap vin sove nou. Yo ka retire w nan yon sitiyasyon, men si n kenbe menm vye mantalite, youn ap chire pit a lòt, youn pa vle wè lòt, e koze mouton pa kòz kabrit, ey, e wè n a wè peyi a ap devlope. Sa p ap janm bon nou. Oke? Fè efò a.